Ranmase w cheri, m pa janm ranmase bagay atè met nan bouch mwen, my love. Ok baby. Voilà, voilà, on a des visiteuses. Ok? On a des visiteuses. Men kliyan nou yo cheri. Men kliyan pwòp mwen yo cheri. Gran lam de moun. Ok? Love you modèl mwen. Je t'aime aussi my love. Kwaf mwa li ye timoun vini. Jodi an se samedi je vous attends les filles. Jodi a e samedi vin update look nou, vin fè zong nou, vin fè pye nou, vin fè cheve nou, vin lave, vin. Nou kale tèt tou. Oh yes! Èske nou konprann sa k ap fèt nan la? Bebe yo bèl, nou met tout koulè nan tèt kliyan nou yo isi a. Nou met mov, nou met jòn, nou met woz, nou met blan. M konn tande anpil moun k ap plenyen paske yo bezwen koulè blan pou yo met nan tèt yo, yo pa jwenn yon studio k ka remèt yo sa. Vin nan Kwaf mwa cheri! Menm jan nou san limit nan zong, nou san limit nan cheve. Bèl bagay. Felisitasyon hein. Mèsi. Oh wi nou resan, nou resan. Ok. Dakò, epi nou gen doktè nan kay la. Ou konprann? Nou gen klinik. Nou konprann? On pafwa pa yon jwèt. Depi w vini la cheri, nèg la te mal jere w yè swa, moute nan klinik lan. N ap gade ki pwoblèm ou genyen baby, n ap update ou. Sèl nan kwaf mwa. N ap konsilte w baby. Sèl nan kwaf mwa nou jere bagay yo konsa, se yon package. Bon Zuzu ou pa makeup ou bèl konsa. Ah wi, c'est la référence même de la beauté. Beauté la menm se mwen bébé. Men lòt la kite tèt li. Men l ap mouri a ri, men l ap tiye l wi timoun. Depi m fin nan kwafe mwen m tou di tout kliyan ban m la. Jodi a e pou mwen l ye. Ban mwen. Gade fontenn li, sa fontenn mwen genyen. Oh, ou bezwen jezi cheri. Gade m pa gen ti fon bourik. M pa gen ti fon bourik. Bagay bèl bagay swa. Ou konprann? Ti fon m byen resan. M pa gen fon bourik m wè moun yo genyen an non mwen menm. Vini baby! Vini! Barbie CA, vini cheri n ap ret tann ou. Vin ateri nan kwaf mwen la, vin fè zong ou baby. Jodi a se samdi, samdi jou bese leve fanm ba wi. Bese leve, epi lè w leve cheri ou leve ak tout mood ou, tout update ou, tou limen, tou klere an tenpan baby. M ap tann nou kounya. Jodi a la cheri m pral gon mood k anraje. Wè lè m rive la, bebe m sipoze nik gade m. M rele l nan apèl videyo avan m menm deplase la pou l gade m pou l di wi Jezi. M pap ka dòmi ce soir. Bebe a twò glase. Ou konprann? Je vais bien Dorlus, merci beaucoup. Nou nan Kwaf Mwa Beauty Salon Petyonvil n ap update look nou. So yeah! Nou ok, nou anfòm bèl bebe. Anfòm, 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 anfòm. Rèd, rèd mèt la! M di nou se kwafe mwa li ye pa gen lòt nou pa vle kwè m. M janm ban nou yon vye referans e mwen k ap pale. Depi m di l se klè. Ok, an bèt kwaf mwa li ye. Epi nou pa nou pa nou pa nou pa ofri sèvis ki chè. Nou santi bon, nou pa chè e nou jere tout kliyan nou yo. Ou pa gen kòb ou. Ou pa gen kòb ou alò, ou bezwen pran sèvis, ou parèt nan studio, ou santi chalè. Pa gen klimatizè? Ki jan de studio sa? Sa e kay ti bòs m pa al kote konsa. Kay Selina, m pa al kote konsa. Fò klimatizè w mande anraje, ou pa ka cho. Pa rive nan studio, se telefòn ou ka fè zo fò mal, ou pa ka jwenn yon bon chèn tele pou ap tande yon bon ti mizik. Ou wè si m pat live la, mizik mwen t ap anlè. Talè la, mizik mwen pral anlè. Ou pa ka rive nan studio, ou swaf, ou pa ka jwenn yon bidon dlo, ou pa ka jwenn yon bèl grenn prestige pou prete yon koulè pou yon jounen, pou jounen w byen pase. Kwaf mwa li ye baby. Kòman sa m twò bèl cheri? Kòman m twò bèl la? Ou genlè bezwen pran nan bote mwen hein? Ki koze sa? Ce genre de bêtise. Wi se la m toujou fè zong mwen nan kwaf mwa beauty salon men m pral al wè zong sa la se li m vin chanje se la m te fè l. M al nan tounaj, lion ban m batay nan fòt pa m, zong mwen kase. Mwen vin update look mwen. Talè la m pral poste yon zong ban nou, m pral remèt nou yon zong, n ap jalouz, n ap rayi m. Men sonje m di nou, jodi a samdi, pull up! Pull up, pull up, pull up guys! Wi gen prestij Barbie, gen prestij cheri, nou gen prestij nou toujou byen glase, nou gen prestij nou gen Heineken. Men nou se yon pakèt moun zuzu nou ye, nou gen tout bagay cheri, n ap ret tann ou bebe. M prèske fin detrese tèt la, sètadi m pral al fè room tour lan ansanm avè nou, m pral montre nou studio an. Ok, ok, ok. Depi m fin fè room tour lan ansanm avèk nou, live la fini m pral chita pou m admire jounen m nan kwaf mwen cheri. Si nou pa la, se pa fòt mwen. Sa pa gade m. Cheve w bèl wi zuzu. Oui je sais, je sais. Ou jalouz bebe, ou jalouz. Zuzu a twòp pou li. M pa twòp pou ou cheri, ou poko ateri nan kwaf mwa bebe. M ta renmen bèl menm jan avè w cheri banm di w depi w bezwen bote cheri bote la menm se mwa ou bezwen bote kontakte mwa kontakte mwa cheri m ap remèt ou bote paske bote m pa la lemond gen bote cheri moun pa fè bote nou pè. Depi m desann Ayiti map pase m renmen zong lan anpil oh cheri pase sou paj lan depi konnya pou rete konekte tout nou depi nou fon zong wap jwenn li sou paj lan nou envante zong nan kwafman m pa bezwen di nou anyen tout modèl ou konnen ki egziste depi w vini nap remèt ou sa m twò renmen w ou twò renmen bebe m renmen w tou banm ti cheve zuzu zuzu a e pa pou lè m di nou zuzu koute m lan nou panse se pou ryen. E pa tout zuzu, ou wè pi fò zuzu nan Pòtoprens tèt yo bòl. M se youn nan zuzu ki gou konplè. Oh, bò tèt yo rache lespin avè yo paske yo pa mete yo nan kwaf mwa. Yo pa mete lesi yo nan kwaf mwa, bò tèt yo, ou konprann? Epi kwaf mwa gon pakèt bèl timoun. Anfen, nou pran laval lougawou nou menm. Fòk ou bèl. Fòk ou bèl paske kliyan nou yo bèl, yo resan, ou konprann nou menm nou gon pakèt anplwaye nou yo tèlman klas, yo bèl, yo santi bon, yo nice epi yo konn sa y ap fè a. Nou pa nan afè baka sou lajan, depi se baka w ye w ap ret lakay ou, ou p ap ka nan kwafe mwa cheri. Moun yo sansib pou zye zuzu a, yo pa ka pou baka pou vin met anfas wi. Ok? Timoun yo bèl, yo nice. Ki koze? Serye wi moun yo bèl. Depi wap parèt nan akèy lan sèlman ou pral al fè fich pou fè zong. Paske nou fè tout afè nou klas nan kwaf mwa, nou toujou kòmsi make sure ke nou fè fich pou ou, sèvis ke ou bezwen an pou nou ka pou kapab konnen l davans. Ok, so nou resevwa w kòmsi bon. Tout Altagras san kouwòn depi yo rive nan kwaf mwa nou met kouwòn sou tèt yo Queen yo cheri fòk respekte sa. Sa vle di depi ou wè w nan wout pou pèdi wayòm ou la, debake nan kwaf mwa cheri, ou update lontan. Nou ba w yon kouwòn an dyaman met sou tèt ou, ou al nan goumen pou ti kouwòn an plastik ak chasi. Jamè! Boul de dyaman li ye cheri. Pa nan goumen ak ti kouwòn plastik. Ou konprann? Pa nan fè gè pou ti kouwòn plastik, ti kouwòn ti bebe. Jwe. Ou konprann? Isi a nou remèt queen cheri. Nou remèt queen. Ou sonje zong queen mwen an? Menm zong mwen queen wi. Tèlman m queen. Hey, Jezi. Tout zong mwen se kouwòn. Nou sonje? Nou sonje zong nan. Anfen, m remèt bagay. E pa foulay cheri, e pa foulay bon menm la vre. Sa pa ka foulay, men ni ou wè l, li pa foulay. Ou wè bagay yo, lè m poste yo ou wè yo, ou wè bote m. Kòman m fè foulay la la? San mekòp, san lachiz, san anyen, men tèt mwen detrese tankou moun fou nan kwaf mwa. Kòman m fè foulay? Li pa foulay. Li pa ka foulay. Fè l pou mwen, remèt mwen sa. Kòman l fè foulay la? Nou konnen m pa foulay. M pa foulay, m pa gen talan pou m foulay. Nan kwaf mwa depi w wè nou di w ka, pòch nou lou, pòch nou lou. Nou pa nan pran pòz ti kat bloke. Pa gen sa. Nou pa nan foulay. Wi, kat pòch kòb cheri, nou pa nan ti kat bloke. Pa gen sa. Foulay! Konprann? Wi bebe. Men zuzu a, san les, san lachiz, san mekòp. Wi, yo rayi m, wi, yo rayi m. Wè timoun yo wè konfime, enfòmasyon konfime, kòman, konfime, jan Kadachikòf konn di. Bon, Kadachikòf, bon, fò mwen mèt di sa, Kadachikòf. Men pitit, kòman w fè gen tout enfòmasyon sa yo? Ou pa moun non. Enfòmasyon toujou konfime vre wi, gad on nèg. M sezi. Foulay se lè w ap pretan on bagay ou pa ye vre. Se lè w ap kouvri Senjan, w ap dekouvri Senjan pou kouvri Senpòl. Epi w ap vin pran pòz queen ou, Altagras, ou pa menm gen kouwòn sou tèt ou menm. E sa k foulay. Foulay, se lè w konnen se nan kwafe mwa k gen bagay, konprann, epi w ap vin pran pòz kale kò pandan se tan w konn se mekòp ki fè w bèl, ou pa bèl vre. Foulay se lè tèt ou kwòt, ou pa gen yon ponyen cheve nan tèt ou, epi w ap rele tèt ou queen, w ap di tèt ou ou plen cheve, w ap. Ban m ban nou timoun, w wè bon foulay la, foulay se lè tèt ou kwòt, tèt ou bòl, epi w bezwen moutre w kon se yon bote natirèl. Èske n pa Èske nou konn yon bagay ki di la nuit les chats sont gris? Nou konn bagay sa? Ebyen, èske nou konnen medam ki gen tèt bòl yo, lè yo bezwen pran pòz natirèl yo, bèl fanm yo, se anndan douch pou yo antre pou yo mouye tèt yo? Pran pòz Kim Kardashian ou mouye cheve w pou yo ka di w bèl. Non, foulay, e sa k foulay? Tèt ou bòl, moute tèt ou bòl jan l ye a, vin mouye tèt ou pou dlo ka kouvri peche pou ou. E mezanmi se sa rele foulay! Tèt ou kwòt! Ok. Vin nan Kwafman n ap fè tretman cheve pou ou. Depi tèt ou kwòt, vin nan Kwafman. Nan on semèn, on mwa w ap chaje cheve nan tèt ou paske pwodui yo, yo asire tout kliyan yo afè tèt kwòt, tèt bòl lan li fini. Grèf manje cheve w, alonj manje bò tèt ou, w al fè e aplikasyon lesi w on kote, kote kòl lan dekale bò tèt ou, ou met tara nan tèt ou, tara a mal mete lè w retire l tout bò tèt ou kale, vin nan Kwafman n ap aranje sa. Ou pap nan foulay, nan mouye cheve, konprann pou di ke ou bèl tifi natirèlman. Ditou pa. Vin nan Kwafman n ap remèt ou queen nan nan pla mon bebe. Ou queen. Ok? Nou fè tout. Ok? Èske nou fè livrezon Jeremi? Livrezon kisa bèl bebe? Nou pa fè livrezon zong paske se la pou vini paske nou pa gen anèks studio an nan vil de pwofesyon ankò. Se la pou fè zong. Livrezon cheve? Livrezon kisa mon amour? Pwodui pou cheve? Chris, Zuzu gen yon blan ki di m li renmen w. Wi, m deja pran nan afè ayisyen an vre. La, m ap ret tann ou bèl bebe. W ap lage l nan men m? Pèt ou ta pa, ou pa ka mache nan Pòtoprens oubyen kote w ye a. A madanm moun yo. Pou tretman cheve. M gen pou m fè yon live pou m eksplike nou plis sou sa, dakò? Stay focus. Jan Zuzu pè peny, ou wè ou pa pou moun non, sa te bezwen vin di sa la piti. Oh! Cheve a fin detrese, m pral fè room tour la ansanm avè nou. Non, studio tour. Coiffe moi tour. M pral fè coiffe moi tour avèk nou pou m moutre nou studio a, dakò mes amours? M te di nou osito ke m bagay, m fin bay cheve an, m pral jere nou studio an. M pral al fè sa, ok? Ou wè menm bagay m mete pou cheve pa tonbe sou rad mwen, l ap limen, yan, yan, yan. Queen nan gon jan l Gen dyaman nan tout kò m. Gen lò sou mwen. Gen lò sou mwen, cheri. Kwaf mwen l ye. Wi! Enteresan. Moun yo konsa ou fè yon TikTok avè l. Ya degaje w. Depi se kliyan kwaf mwen ye, enteresant manman. Enteresant, enteresant. E konsa w mache nan Pòtoprens. Ooh, menm ke l pa fè chalè, ou nan friz wi, w ap fè van. Zong yo ap moute foulay. Ok, so, m pral al fè room lan avè nou, room tour. Kwaf mwa tour. Ok, nou pral soti anvan m fèmen live lan, fòk mwen moute nou studio an. Ok. Gade kòman nou fè nou nan. Ok. So, guys, mwen nan Coiffe Moi Beauty Salon, Coiffe Moi Haiti sou Instagram. Jis avan m kòmanse montre nou studio an, m ap mande pou n al follow paj studio an ki se Coiffe Moi Haiti. Dakò? Follow paj lan, guys. Follow paj lan pou ka toujou rete konekte a youn nan number one studio peyi a, studio an Ayiti, pou tout sèvis ke w bezwen y ap ba w sa. Batman enough. Du coup, n ap ret tann tout moun nan Coiffe Moi. Top chrono, c'est parti. On va commencer d'abord avec la partie, jan, kòman m te kapab di sa, accueil lan. Lè w al nan otèl gen sa yo rele accueil, pa vre? Ebyen la nou gen biwo an, lè w ap antre, e ban m vire kamera a. Kote pou w vin mande sèvis, jan, kòman m ka pran tèl sèvis, kisa m ka fè pou sèvis sesi, sèvis sela. Gade la, nou di w Instagram nou se Coiffe Moi Salon Haiti. Ou menm ki nan live sa, pase al follow nou. Nou tou mete l pou kliyan nou yo, pou yo ka konn ki bò pou yo update tèt yo. Ok. So, la se pati pou lè limena nou yo vini pou yo fè foto. Dakò? Dakò? Prrr! An mòd prrr, ou kanpe, ou ka fè foto. Lè w fin fè cheve, ou fin fè zong, ou kanpe, ou fè foto, ou live si w vle. L ap parèt konsa dèyè w, avec un peu de zoom, ça devrait marcher. La, se toujou nan akèy lan, lè w antre. Epi, ou gen dwa jwenn sofa sa la pou chita, tou. Lè w kanpe la, w ap gade studio a e de lwen. Sètadi la, m on ti jan devan pòt lan, devan rantre Coiffe Moi a. Pa anndan, bien sûr. Donk, n ap fè on ti mache. Pou moun ki renmen mete grèf, alonj, e, et cetera, era, jan wig. Yo mete yo kèlke egzanplè la pou nou, and then nou ka toujou vini a nenpòt cheve ke nou vle a, n ap jwenn li, yo mete kèlke egzanplè pou nou, du coup, ça fait l'affaire. Dakò? E nou gen chèz tout kote nan Coiffe Moi, konprann? Velours en plus. An m te ka di sa. La se pati kote ke ou ka jere bèl ou, sètadi nou wè m nan miwa yo. Nou wè mwen pou m vwaye. Ok. La se kote ke m te chita m t ap detrese cheve, ou detrese cheve w la. Ok, ou fè aplikasyon e tou sa. E blablabla, et cetera, era. Ok? Ok? Isi se kote si toutfwa w ap seche cheve w, ou gen sechwa isi, ok? Isi. E isi toujou pou mete woulo, si w ap mete woulo, ou chita apa. Ou ret la pou kont ou, pou pa deranje lòt moun ki nan espas lan, yo mete yon sofa, yon, kòman sa rele, chèz, m pa konnen, m pa mèt studio a. Moun ki konn kòman l rele chèz pou chita. Ok? Ou kapab mete woulo, blablabla, et cetera, yo a. Ok, la partie la plus intéressante nan studio a, se la deuxième pièce. Studio a gen jiska 3 pyès. Chak kote, se pou yon bagay. Ok, so, Janm fè nou wè m. Studio a gen jiska 3 pyès. Ou wè la, mwen te, ban m byen moutre nou. La devan la, nou gen sa ke yo rele la réception, l'accueil. E la kote m ye a, se kote ou penyen, ou seche cheve, ou et cetera yo a. Ou fè aplikasyon lace. M pral antre nan yon twazyèm pyès ki se la. Manman penba a, se la ke yo fè zong malè, yo fè maji nan zafè manicure, pédicure. Bon vwala, m pral montre nou kòman chèz yo, tab e pou yo fè men w lan, kòman li ye. Maksimòm, nou kapab genyen 3 moun k ap fè zong an menm tan. E pou chak grenn moun sa yo gen yon manicuriste. Sètadi, ou p ap vini, pandan yon moun ap fè zong li pou yo mande w pou chita, yo p ap mande w pou chita pou w ret tann moun nan fini pou pou w fè l ditou pa. 3 premye moun ki vini yo, yo chak gen yon manicuriste, sètadi yon moun nan men yo. E chak moun genyen yon bagay ki pwòp avèk yo. Ban m vire kamera a pou nou kapab wè. Nou pa mande prete anyen isi a. Pandan w ap fè zong ou pou y ap rele lòt manicuriste la, prete m sesi, prete m sela. Nou pa fè sa isi a paske nou gen sifizaman de materyo, materyèl jan yo di a m pa konnen, pou yo fè zong paske m pa estetisyèn, m pa kòman yo di a. Ann ale! Vwala. Men ni. Jan m filme l la li ka parèt petit men li long, li vrèman long. N ap wè li kòmanse nan mur sa e li fini prèske nan lòt mur lan. Men nou konnen se telefòn mwen k nan men m, jan m filme l la. Se si m filme l dwat l ap manke yon bout paske li long. Nou wè? Trè long, ekstrèmeman long. E n ap wè tablo ki dèyè an. Li reprezante pati nou ye a ki se manicure. Vwala. Sa se bagay pou seche zong nou, medam yo nou konnen depi nou konn al nan studio resan, se pa fin met vèni nan zong nou kite pou solèy oubyen pou lè seche yo. Yo pa gen bagay pou yo seche yo, bon nou pap konn sa. Men si nou pase nan studio resan kote moun serye, kote zuzu ale n ap konn sa se pou seche vèni. Ok. E la nou gen yon varyete de vèni. Depi w pa nan pati men an, zong nan, w ap wè l tou make la. Nails. Les ongles. Men w, ok? Se la pou w vin fè zong ou. Donk nou gen yon varyete de koulè. Mwen e penti m rele yo, paske se konsa grann mwen te konn rele yo. Depi w met vèni nan men w, grann mwen di w pentire zong ou. Vwala. Donk nou chaje penti timoun. E vwala, s on ansanm de varyete de koulè. Nou gen yon varyete de koulè ki anraje. Bagay la tèlman long, fò m ta filme l konsa pou m montre nou. Èske nou janm rive nan studio pou nou yon studio resan konsa? Sètadi kote koulè pa gen limit. Gen de studio ki gen yon pakèt ti vèni, bò katredal, bagay. Ti bagay bò katedral, nou pa nan bagay konsa, nou nan bagay gran lam de moun. Konprann? Men tout sa yo se bagay ki gen rapò avèk zong. Se sa k fè nou se number one nan zafè manicure an Ayiti. Vwala, nou gen bagay nan men nou. Nou gen bagay nan men nou. Ok. Nou fin fè konesans avèk pati zong lan, kounye a nou pral fè konesans avèk pati ke ou kapab fè pye w. Mwen di nou sa deja, chak kote wap pran yon sèvis nan Coiffe moi Beauty Salon, nou gon espas ki rezève pou sa. Ann al nan pati pou nou fè pye a. Paske sa, se te pati pou fè men w lan. Men nou gen pati pou fè pye w e pou lave cheve w. On y va! Lè m di nou m resan, nou pa kwè m. Vwala! Hey! An m kanpe la pou m montre nou. Sa se espas ki rezève pou lave pye w. Pou fè pye w. Sa di, kliyan ap chita sou chèz sa a, l ap mete pye l isi a, e manikiris k ap fè pye l la ap gen pou l chita la sou ti sofa sa a devan l. Nou konprann? E nou ka pran 2 moun pa pye. Ok? Vwala. E chak moun sa yo ap gen yon manikiris diferan. Se pa tann tann Jacqueline fini pou ti Jàn al fè. Humm. Tout moun ka pran sèvis volontye depi w vin nan Coiffe moi Beauty Salon. Ok. N ap pase mentenan nan espas kote pou fè, nan espas kote pou fè, pou lave cheve w la. So, tanpri nou, se pati. Lè w wè nou, m gentan lwen la. Tout sa se studio a. Nou wè jis kote m ye? Nou wè moun yo jan yo lwen? Ah, sa vle di yo se tou, son guest studio. Ban m montre nou pati pou nou lave cheve nou. Vwala. Sa se pati pou nou lave cheve nou. Ok? Y a les cuvettes. Sa se kote pou tèt ou ye a, se pa bagay kòmsi yo pral di w leve pou yo mete yon ti sèvyèt anba kou w, kou w ap kase, kou w ap fè w mal, tèlman w pa jwenn bon sèvis epi lajan w ap peye, pa gen sa pyès. Nou menm, nou gen tout bagay ki fèt pou sa. Sa e la pou kou w ye, wè, se moelleux, se souple. Sa se kote w ap chita pou fè sa. Ban m montre sa. Epi yo tou mete yon bagay la ki gen pwodui yo pou yo pa nan deplase, pase sou kliyan, pase bwa, pase zèze sou kliyan. Yo tou mete yo nan espas sa moun nan kanpe l ap lave cheve w lan. Kwafez lan, la l ap lave cheve w epi bagay yo tou bò kote l lan, li pap deranje w. E la, se kote yo aranje sèvyèt de prèske toutes les couleurs, koulè ki nesesè pou fè swa men w, swa pye w, e itilize tou pou cheve, e pou seche cheve, s'il le faut, je sais pas, un truc du genre. E vwala. Donk, m panse ke m fè nou fè konesans avèk kwafman. Il me reste à vous montrer comment ça fonctionne. Oh, c'est super. E sa m pral fè la? M pral lave cheve. Vwala. Men dabò m ap manje anvan. Nou wè jan m alèz nan Pòtoprens. Ok guys, so nou konnen fòk nou fè bebe nou an konfyans. Depi m di nou yon studio se li ki number one, se li ki number one. Nou la nan Coiffe Moi Beauty Salon nan Petyonvil. Nou fè tou Coiffe Moi ansanm avèk ou. Ou wè tout sèvis ke nou ofri yo, tout varyete pwodui nou yo. Ou wè kòman nou fokalize nou sou byennèt kliyan nou yo. E wi, makeup lan se de ce côté là, devan. Kote ou wè gwo miwa, miwa, kòman miwa lan te fèt? Ban m al montre w. Yo fè makeup lan sou chèz ki pou kont li an. Kote gen gwo miwa lan. Se lè w chita pou fè makeup lan. Makeup cheri, li tou gen bagay, yon tab ki gen tout bagay makeup yo. Devan miwa lan ou chita epi makiyez lan makiye w. Ok? Gen yon plato menm ki fèt pou yo mete makeup yo paske nou menm tout afè nou gen jan yo ye. Ban m moutre w sou ki plato yo konn met makeup la. Twalèt la? Yo vle wè l tou moun sa yo, yo pa bon moun non.